Lè lòt nèg al achte kapòt epi yo kwaze yon ti fanm. Bonjou. Bonjou. Ou gen konprime pou tèt fè mal? Wi, m gen aspirin, m gen parasetamòl. Vann mwen yon bwat parasetamòl, silvouplè. Dakò, m pral chèche l pou ou. Dakò. Si m konnen e ti fanm sa k nan famasi a, m pa al achte non. M pa menm gen tèt fè mal, m al achte konprime pou tèt fè mal. Madam, eskize m wi, sa k ap fèt la? Anfòm wi patizan pa m. Monchè eskize m, yon sèvis m ap mande w la wi, paske m gen yon moun devan la m pa vle wè m, e m bezwen al achte yon prezèvatif nan ti famasi ki devan la, m pa vle moun nan wè m, m t ap di w al achte l mwen. Non, pa gen pwoblèm monchè, gason sipòte gason. Ok patnè m, mèsi, pa gen pwoblèm non. Men ki tay pou m mande menm? E tay S, tay S. Tay S? Ou manke pa gen grenn wi menn. Ou manke Stanley wi menn. Gad yon tenten mesye. Lè tòg al achte kapòt epi l kwaze yon ti fanm. Tenten mesye, peyi a fini tout bon vre wi. Fo sèf pa bay kapòt, ou tcheke blòdè, blòdè di w l pa gen. Men kounye a achte m pral achte men. Yo ak la shorty. Tande non men nou pa gen grèp plastik pou vann. Si m bay kisa? Tann rizèz, kapòt, kapòt, konbyen yo vann? Oh oh, 3 pou 1000 goud mesye. 3 pou 1000 goud? Enben yo gen dyaman ladan yo? Mesye ou pa gen obligasyon pou achte dakò? Epi tou ou konn kòman pou pale avè m. Yo, tcheke 3 pou mwen menn. Tcheke 3 pou mwen. Men ou pa di m ki tay kapòt pou m pran pou ou non mesye. Kòman ki tay la? Oh, ou pa konn kapòt yo gen tay yo? Gen tay S, L, M, XL. M p ap ba w manti m pa konn nan verifye shit sa yo non menn. Ebyen mesye kounye a ou oblije konn tay kapòt egzat ki bon pou ou a wi paske imajine w si m ba w youn li twò piti oubyen l twò gwo pou ou. Ebyen tande non menn. Tankou sou gwosè aktivite sa, ki tay ou panse k ka bon pou mwen?